eseye reviv imaj sa yo. La nou di kote de Bètran. Bètran twouve l yon lokalite ki twouve l anndan komin Grande Rivière du Nord. E nou konnen jodi an ki se 20 septanm 2025 e 20 septanm li te raple dat nesans anperè Jean Jacques Dessalines. Ebyen la nou vini nan lokalite, sa vle di nan lokalite, nan zòn menm kote Jean Jacques Dessalines te pran nesans. Jean Jacques Dessalines te pase ti bout tan anvan l te antre nan komin Grande Rivière du Nord epi pou li menm li te kapab ale la. Nou kite moto a, e moto a ti ble w ap gade la, nou kite l la. Kounye a, nou pral fè rès wout lan a pye pou n kapab pèmèt ou kapab gon ide kòman sa li menm li ye. Nou tande anpil bri ki gen anba a, vodou ki gen anba a, enben n ap pral pèmèt ke ou menm ou kapab gon ide sou kòman sa li menm li ye nan kote Jean Jacques Dessalines li te pran nesans lan, nòmalman pou n kapab pèmèt viv kòman sitiyasyon an li menm li ye. Se li menm w ap viv avèk nou an, madam, mesye. Ann pèmèt ke ou kapab gon ide kòman sa li menm li ye. Kote Jean Jacques Dessalines li menm li te pran nesans. Nou nan Grande Rivière du Nord, nou nan lokalite Bètran, e n ap gen pou n al jwenn avèk otorite, men nou nan lokalite Bètran, e daprè kèk temwen nan zòn nan, wout lan ki pa bon ditou, pratikman pa bon, depi w fin kite komin Grande Rivière, ou kite bouk lan, ebyen wout lan li menm li pa bon. E la w ap eseye gade anba la, anba la se falèz. E se falèz la w ap eseye gade anba la, men fòk nou di tout mòn nan se jaden. Tout mòn nan nèt se jaden. N ap kontinye desann pou n ale kote Jean Jacques Dessalines li menm li te pran nesans, li te fèt lan nan raje e anndan sa ou konnen. Nou konnen objektif lan pa lòt, se abòne, pataje, se pi gwo sakrifis ou kapab fè. Paske imajine. Chak fwa ke ou abòne, se yon sipò anplis ke ou pote avèk Dessalines Actualité pou nou pèmèt ke nou rete an vi, nou pèmèt ke nou kapab kontinye rèv nou. La n ap antre nan lakou kote Dessalines te pran nesans lan menm. Se Dessalines Actualité, se li menm ki pote imaj sa a pou ou. Dessalines Actualité a lakay Dessalines ki se anperè Jean Jacques Dessalines ki ta pral ba nou endepandans 1804 ki ta pral pwoklame sou plas dam Gonayiv lan. Enben la nou anndan lakay kote Dessalines li menm li te fèt lan, nou pral gen pou nou moutre w kòman kay la te ye e kòman kay la li menm li ye, gen renovasyon ki fèt ladann la nou nan lakou an. E sa sèvi, sa imaj sa w ap gade a li sèvi tankou se yon mini plas, yon mini plas, men se yon espas kote e yon tonèl li te ye, men finalman yo te kraze l pou fè l konsa, yon tonèl li ye lè ke E Jean Jacques Dessalines konn gen moun ki konn vin lakay li ou li konn chita anba tonèl la pou l kapab eseye pale avèk yo. Dessalines Actualité toujou kontinye ap fè efò yo, kontinye ap miltipliye efò yo pou l kapab pote tout bagay ki yo bliye nan sosyete an, tout imaj ki bliye, tout e moniman, tout enstitisyon ki bliye nan sosyete an. Dessalines Actualité toujou fè efò k posib pou l kapab vini avèk imaj sa yo pou ou. Paske yo souvan pale de Jean Jacques Dessalines, yo souvan pale de Jean Jacques Dessalines fèt le 20 septembre 1758, men yo pa janm raple ki kote dirèkteman, yo senpleman mete a Grande Rivière, men la nou nan seksyon, sizyèm seksyon Kòmye, nan yon lokalite ki rele Bètran, se la menm Jean Jacques Dessalines li menm li te pran nesans. Pa bliye ke otrefwa se te Jean Jacques Duclos, men pa la swit non an ta pral chanje an Jean Jacques Dessalines. N ap pèmèt ke ou menm ou kapab gen yon ide sou anviwònman an, kòman anviwònman an li menm li ye, kòman atmosfè a li menm li ye. M pa bezwen di w, men ou gentan wè ki atmosfè ke ou menm w ap viv, paske la nou zòn a la kanpay, se konsa sitiyasyon an li menm li ye. N ap pèmèt ke ou kapab viv an lon e an laj, pou ou menm ou kapab swiv kòman sa li ye. N ap fè ti desann pou nou kapab montre w, nou ap eseye gade moun yo ki trè akeyan, dè vizitè ki vin vizite espas la. E a note ke nou nan komin Grande Rivière du Nord, nou nan lokalite Bètran, se la Jean Jacques Dessalines li te pran nesans, se la ke manman n e te pouse li e nan lakou, nan espas kote nou ye a, se la l ye, men tout moun sanse inyore yo, pa mande m si e patizan pitit Desalin yo la, nou pa konnen, nou pa remake prezans yo la, nou pa remake yo, paske moun sa yo depi yon kote yo toujou fè prezans yo pa lede yo, men nou pa remake yo, nou remake tèl bagay. Nou pral desann anba, nou kontinye ap desann pou nou kapab ale dirèkteman nan kay la. N ap raple w ke kay la gen. renovasyon ki fèt ladan l, paske li pa t konsa, e daprè sa ke yo menm yo rakonte nou, se chanje yo chanje l. Kay la te fèt nan yon fason tankou kay ansyen yo, men ki te tonbe an degraba. Pa la swit, yo menm yo te oblije kraze l, men yo konstwi l, se toujou nan menm espas la. Sa vle di nan menm espas lan, yo pa deplase l, se toujou nan menm espas la ke kay la li menm li konstwi nan abitasyon Bètran, se la menm ke kay la li menm li konstwi. Jean-Jacques Dessalines, li te pran nesans. E la, nou pral gen pou nou ale toutalè nan bitasyon Anga, paske Ganga, de preferans. Ganga, se la ke Dessalines, lè ke li pa konn jwenn dlo, paske gen yon rivyè ki pase nan do kay la. Lè ke rivyè sa li menm li pa gen dlo ladan l, li konn al benyen yon kote ki rele Ganga. N ap pèmèt ke ou menm ou pral gen yon ide sou li. La se kay kote anperè Jean-Jacques Dessalines nan, li menm li ye. Men fòk nou di w, se pa nan kay sa dirèkteman ke Jean-Jacques Dessalines te pran nesans. Men, yo remanye kay la, yo fè kay la pou pèmèt ke espas la li menm li pa nètman izole. E n ap eseye gade kèk lòt machann tou ki sanse vin eseye gade pou wè si yo ka vann kèk ti bagay pandan ki gen bon de twa grenn moun ki sanse vizite espas la. Nou pa remake pouvwa an plas la, nou pa remake okenn otorite swa depatmantal, kominal ki la, apa de kazèk la ki la, e avèk de moun ki sanse responsab ki la, ki ap jere aktivite a ki sanse la, men ou pa remake ke genyen de otorite o nivo depatmantal, o nivo kominal, ki prezan, ki la. E n ap raple w ke gen yon avoka ki trè koni atravè Pòtoprens ki se Mèt Evel Fanfan, li menm li nan espas la, li la, l ap eseye swiv kòman sitiyasyon an li ye. Se toujou Desalin Aktyalite, abòne, pataje, fè videyo sa li rive trè lwen pou tout moun kapab eseye wè kote nanm papa nasyon an li menm li enplante nan komin Grande Rivière du Nord nan lokalite Bètran. Se toujou plezi chak fwa nou jwenn opòtinite nou kapab pote imaj nouvo sa yo pou ou, pou kapab fè kè w kontan, pou kapab adousi kè w. Konekte, pataje, ansanm n ap kontinye. Bsap, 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 bsap! Bsap, bsap! Vin pèmèt nou fè evènman sa a, ebyen, sètadi ke ajan ke tablo pral sone pou kapab reveye anperè a. Mwen si se pou atis sa ou wè la. Yon moun te met. Nèg yo renmen gwo fanm yo, se la pou yo atake. Yo pa pran majorite pou la. Nou va pran pòz nou fè. Madam, mesye, bonjou, bonswa, tou depandaman lè ke ou gen opòtinite an, nou toujou nan Grande Rivière du Nord, la nou di kote de, nou di kote toujou de Kòmye, Kòmye nou konnen se sizyèm seksyon ki toujou nan kad vizit Papa Nasyon an, nan kad vizit Papa Nasyon an toujou. Se ladann nou ye, n ap pèmèt ke nou rive nan pawas lan, e poukwa pa nan pawas seksyon an, pou nou kapab pèmèt ou menm ou kapab gon ide kòman sa li menm li ye nan nivo Kòmye, nan nivo jou fèt Papa Nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines. N ap pèmèt ke ou menm ou kapab gon ide kòman tout bagay li menm li ye, kòman tout bagay yo menm y ap fonksyone nòmalman nan zòn sila, e pèmèt ke ou ka gon ide kòman tout bagay ye, e n ap viv an imaj, pa bliye nou nan seksyon kominal, reyalite a se li menm ou konnen. Papa nou Jean Jacques Dessalines te trase pou nou. Malerezman, jan kamarad la t ap di plenyen la talè a, nou kite wout la, nou kite wout konbit la. Pa egzanp, wè li di pou yo pote yon ti speaker la, gen de moun se lajan l mande. Se vre! Paske n kite wout konbit la. Nou kite wout solidarite a. Nou kite wout youn renmen lòt. Papa Dessalines gen 2 e sous kote ke l konn benyen. Gen youn se sèkèy ki dèyè lakay li a, e lòt la se Bètran, donk Kanga. Epi m te di m vle vini pou m wè toulède. Donk mwen byen kontan vini Kanga la. Men sa k fè m tris, se paske basen sa a, moun te dwe kanpe, moun te dwe kanpe an ran pou rantre la a, paske moun pa ka rantre la a konsa konsa, paske nou nan. Nou tande byen sa m di la a? Èske n tande byen sa m di la a? Nou nan yon espas ki sakre. Se la a Jean Jacques Dessalines, li leve tou piti anba la, anba mòn nan. Li grandi kay Diklo. Li bay tèt li disiplin ak oryantasyon, li mete an kesyon tout yon sistèm ki te rele dominasyon, esklavaj, kolonizasyon, fè lòt pèp pase mizè. E li goumen. Li ba nou libète a. E jodi a nou santi nou fyè. Menm lòske yo fè tout sa yo kapab pou yo fè nou pa santi nou fyè. Men jodi a, mwen te deside vini la a, ansanm avèk ekip zanmi ki akonpanye m yo, pou nou te pote solidarite nou. Non sèlman pote solidarite nou, men pou nou te rekonèt ke nonm sa a ki rele Jean Jacques Dessalines nan, fò non l sonnen pi fò nan peyi a e nan lemonn. E fòk nou pran angajman tou pou ke lane pwochèn lè n tounen la a, pou basen sa a pa rete konsa. Paske se yon basen Leta ayisyen abandone, gouvènman ki pase yo abandone, Ministè de la culture abandone, paske lè w ap rantre la a, te dwe gen yon pòt ki la, si w pa gen yon tikè nan men w pou w peye pou w vin gade l. Paske mwen menm m ale an Frans nan Fò de jou, m peye yon tikè, 20 konbyen ewo pou m al gade kisa m pa wè anyen m al gade a. Donk, kamarad mwen yo, gen yon bagay ki dwe kòmanse isit la jodi a. Nou konn kisa l dwe ye? Fò nou rekòmanse la solidarite ke Desalin te kòmanse. E se nan solidarite a ki te ba nou endepandans lan. E jodi a nou lage tankou bann kabrit san mèt. E ou tande kamarad la k t ap plenyen la a. Nou bliye kote n sòti. Nou bliye kiyès nou ye. Nou bliye kisa nou fè dan lemond. E m ap ankouraje nou. M ap ankouraje nou. Silvouplè. M ap ankouraje nou. Ann retounen nan basen an. Ann retounen nan basen an. Ann rekanpe basen kote anprè la, papa nasyon sa te konn benyen ki la. E se yon chans nou genyen ke nou gen, nou ka kanpe la e ke nou wè sa avèk de bout je nou. Se pa nan istwa sèlman ke nou wè sa. Tande, m ap fini. M ap fini. Kamarad Bsap yo ki la, nou gen yon responsabilite pou zòn sa a, pou nou vin ede. E m pral fè sa m kapab pou nou gade, pou nou wè ki sa nou ka fè. Nou dwe pran yon angajman pèsonèl devan konsyans nou ke basen sa a, o non de Jean Jacques Dessalines, zòn sa a, komin sa a, li pa ka kontinye rete konsa e abandone. Mwen remèsye nou tout komite ki pase anpil mizè, ki fè tout sa nou fè. M kwè ke papa Dessalines trè fyè de nou. Paske jodi a, gras a nou, y ap pale de li. M kwè anprè la trè fyè de nou. Donk pa dekouraje, paske nan tan pa l la, li te fè plis pase nou, frè m. Li te fè plis sakrifis. Donk mèsi a nou tout. Mèsi a ansyen kazèk la ki fè m onè, ki ban m chans sa a pou Stenio. E m swete nou pral pale. Paske m sot gade legliz la la a, m pa twò renmen jan m wè legliz la. M pa renmen jan m wè legliz la. Pa gon kout penti ki bay, pa gon kout tiwèl ki bay. An nou pran responsablite nou mezanmi. Paske Jean Jacques Dessalines te pran responsabilite pa l la jiska sa vi. An nou pran responsablite pa nou la. Donk mèsi anpil e randevou kase pou lane pwochèn pou nou retounen isit la la pou ke nou fè yon lòt fèt ki pi bèl. Mèsi anpil, mèsi a tout òganizatè yo. Mèsi anpil. Mèt Evel, mèsi. M ap di w yon bagay, si w gon bagay ou vle fè tout bon pou kòm ye, Fouche ki di mesye Gérald me pitit li, pitit Fouche. Se yo ki fè travay sa a. Moun sa yo, si w gon bagay ou vle fè toujou gen sa k rele lyen avè yo pwen silvouplè. Paske yo vle fè kòm ye de tounen yon bagay tout bon. Tanpri mèt la. Nou pa ka bliye. Jan de moun konsa, si moun ap travay, fò w respekte travay li. Fò w respekte sa l fè. Mèsi. Mèsi, majistra. Anperè Sony. Anperè Sony. Met mont ou alè. Yes. Mezanmi, gen anpil bèl pawòl ki di la, epi m santi m kontan, m felisite tout moun Kòmye. Epi, ankò, m felisite tout mesye Bsap yo, m santi m alèz la, m pa pè anyen la. Ok. Ann ale, ann ale mesye. N ape rantre avèk divizyon, divizyon sa li bèl o. N ape rantre avèk divizyon, awoyo nou bèl o. Divizyon m rele bouna yo. E sa m ap di a se yon bagay m ap di an sekrè e m ap chwazi yon moun pou mwen, pou m di l e ki t ap jwe yon dekoupe. E nou konnen bagay yo wi. Donk m te renmen anpil dekoupe l la. Donk m pral di yon ti pawòl avè li. Li menm l a pale avèk sòlda l yo, ok. Mèsi mesye paske nou kenbe, n ap kenbe nanm peyi a, n ap kenbe nanm e rit peyi a. E m sot di yon kamarad talè a, kòman Arab yo aprè 300 zan yo kenbe menm bagay jodi a nou menm n ap jete pa nou an pou n ramase bagay pèpè. Ann bat yon ti bravo pou mesye mizisyen nou yo, mizisyen nou yo, mizisyen nou yo. Bravo, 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 bravo. Ok, donk mèsi ankò e sa fè m anpil plezi e m swete ke sa fè anprè la plezi la kote li ye e nou pral di yon ti pawòl ok. Vini, vini jwenn mwen. Mèsi ankò mezanmi, mèsi, mèsi. Mezanmi, felisitasyon pou sa.